Pitit mwen entèlijan anpil, Mèt Louko. E premye m te konn ye nan lekòl kote m met pitit mwen an. Jiskaske m tèmine. E paran m vin pa gen yon seri de bagay pa fèt. E mwen ki te konn premye nan lekòl la. Kounye a la, m tèlman konn ti pitit mwen an entèlijan, m pa vle pou l ta pèdi lekòl la. Kounye a la, m mache, pa bagay pou m ta di non, m mande. Jiskaske m achte yon ti soulye pou li pou 150 dola. Kounye a la, poutèt kòb ane lekòl la, m pa ka konplete. M te di si m te jwenn yon de sachè dlo, m t ap reziye m vann dlo pou m te ka kenbe a timoun nan, m t ap reziye m imilye tèt pa m pou m te ka fè avni l. M pa ka jwenn anyen chak jou. Maten an la prezans Bondye, mesye Louko, m gentan mennen l lekòl e retounen l retounen. M pa ka jwenn mwayen pou m peye ane lekòl la, m pa ka. Ok, bon nou pral jere sa. E mèsi tout moun. Randevou lendi. Bonjour mesye Louko Désir, bonjour tout ekip lan, bonjour kòdonatè pam paske ou wè tout mizè m gen 2 mwa depi map mache la. 2 mwa wap pase la? Wi. Li pa fasil, ok. Ki rezon fè w pase nan Maten Deba? Bon, se pa rapò avèk Ti pitit sa mwen genyen, manman l te, mwen, lè m te fenk fè l ansanm avèk manman l, mwen te an fonksyon ap bouje, mwen te ka jere. Vin rive yon lè pa rapò avèk difikilte k ap pase m avèk ti pitit lan, yon kote m te gon ti djòb sekirite, men mwen fèt Site Solèy, mwen leve la, mwen pa chwazi anfas ankenn moun, paske paran m pa t leve m konsa, m tèmine etid mwen nòmalman. Kounya, Pa rapò m te nan djòb sekirite an, nèg yo ap fè menas, yon seri de bagay, nèg ap jwe nan liy defans nèg, nèg ap jete nèg. Pa rapò m te esplike majistra Jean Islin Frédéric sa, epi tout jan m esplike l sa, li fè m santi ke se travay pou m vin travay, ke li menm li pa ka di anyen pou mwen, men pa rapò avèk perèz mwen genyen pou nèg yo. Pa rapò mwen pa yon moun ki nan manyen zam. Kounye an la mwen te oblije abandone djòb lan paske defen tonton m ki mouri mwa desanm nan li te di m mwen pa ka renmen djòb lan ke vi m. Pa rapò m gen timoun pou m leve, si se menas moun ap tiye moun poutèt djòb k ap fèt. Prefere w kite djòb la? Prefere m kite djòb la. Wi, kounye an pa rapò avèk sa. Fi an m te fè timoun nan, li te rele paran l, li esplike sa, epi yo di l vin jwenn yo. Men lè yo di l vin jwenn yo, m te tout espwa ke se kay manman l l ale, m pa ka bloke l tou, m te gen espwa l ap retounen kanmenm. Lè m vin wè sa sou 15 jou, li pa janm tounen, lè m esplike granmoun sa yo di m, eseye al dèyè l. Kounye an la, m al dèyè l sou 17 jou. Lè m al dèyè l sou 17 jou, Paran an di m, manman an, palan de manman an, li di m, èske m retounen nan travay la? Lè m ap esplike l tout jan m di, bagay yo pa bon, si pou m ta tounen nan travay la, e kòmsi men mwen men lanmò m. E m gen timoun pou m leve tankou m pa ka mouri pou travay la. Apre sa, travay la ap toujou ret la, yon lòt moun ap ladan l. Menm kote a, manman di m, anben, Pitit mwen an pap ka vin lakay ou non paske de mèg pa fri. Mwen malgre m te fè etid mwen, m pat janm konprann jan de parabòl sa yo. Kounye a se yon vwazin li ki rele m ki di m, si w wè l di w de mèg pa fri, li pap ba w manman pitit la non. Paske ou pap fè anyen an, sa vle di pitit pa l la pap fè anyen tou. Nou tou de a pap ka ret ansanm. Epi depi nan jou sa m te reziye m a pitit mwen. M pran tout bagay a kouraj. Dèfwa m moute. Donk li remèt ou timoun nan? Wi, e nan men m li te tou kite l. Dèfwa m moute Petyonvil san m pa konn kote m prale. Pou m redesann Kafou Ayopò, ap tcheke moun. Dèfwa m pa ka jwenn 50 goud, 100 goud pou m antre. E fò m bay ti pitit la manje. Kounye a m te gentan mete l lekòl. Kounye a la, m te kòmanse ap mennen l lekòl, m peye enskripsyon, tout bagay. Yo t ap bay bri parapò m t achte yon ti soulye ki pa t twò nan nòmal. Men ou konnen. Lekòl la? Pitit ou pa gen mwayen, wi. Kounye a m te ale. Ou achte yon soulye pou li, epi soulye a pa t nòmal. Nòmal, yon boyo. Yon boyo, ya. Chak jou yo pede mete l deyò baryè a, yo di m sa pa soulye. Pitit mwen entèlijan anpil, Mèt Louko. E premye m te konn ye nan lekòl kote m met pitit mwen an. Yeah.